M ap fin travay jodi a la, m p ap tounen ankò. Leve bwat. M gen 154 package nan machin nan la. W ap leve bwat, al lage devan kay moun, moute byen wo nan building. M pa kapab, m pa ka fè aktivite konsa. M pa t vin bò isi a la pou m te travay di konsa. E pa t sa ou te di m. Lè m t ap vini, e te bèl pwomès, ou konprann? E ou pa menm bezwen vini ak rad menm. N ap mennen w nan kote a la ou pral achte rad. Manti. Tout bèl pwomès ki te genyen, fè m kite bagay mwen, m vin isi an. M te panse se te yon afè vre, ou konprann? Depi lè m vini e travay m ap travay di, travay 6 jou sou 7 pou peye bill. Ou gen yon ti jou, just pou pa mouri. Ou konprann, se yon ti jou repo just pou pa mouri. M pa ka plede travay di konsa, m prefere tounen lakay mwen, m prefere al yon lòt kote, m p ap rete. M p ap rete paske, yo, li pa bon menn. Bò isi a di, bò isi a di, tèt mwen vle pa.